Bonjou reyalite m. Bonjou entènot. Se yon plezi e pou nou enfòme w. A chak fwa nou gen posiblite pou nou fè sa, e nou toujou kontan. E maten an, e nou ankò kontan e pou nou prezante w videyo sa, paske videyo sa, e m ap fè l nan sousi pou n felisite e tout moun k ap travay nan plèn Maribawo. E se le moman ou jamè e pou nou pran desten nou an men. E nou wè e fwa sa a, pèp ayisyen dekrete la pèmanans e pou yo fè yon travay ki ase nob. Alò pou rezon sa a, nou ankouraje tout moun pataje videyo a pou tout moun kapab wè l. Ebyen, Abinader li menm, e apre Bondye, apre e ansyen prezidan Jovenel, nou sipoze remèsye Abinader. Remèsye Abinader kòman? Paske se li menm ki reveye nou. Nou t ap dòmi, li ban nou yon revèy de konsyans. Li mete yon revèy patriyotik lakay nou. Pou rezon sa, nou pa ka pa remèsye Abinader. Men, pa kont, e fò nou rete solidè, fò nou rete konekte, fò nou rete koud a koud, epòl a epòl, tèt a tèt, epi pou nou kapab avanse vè lavan e vè le pwogrè. Nou te ankouraje tout an chaken, se e plèn Maribawo pou l rebwaze, pou l vèt, menm jan w wè pati e pa Repiblik Dominiken an ye. Non sèlman menm jan avè li, e menm depase l menm. Men m te plis ankouraje nou plante plis ab fritye. Tankou yè m ap gade, m wè nou plante anpil mapou. Wi, mapou a li bon paske se yon, li rezistan, men nou plante twòp. Plante plis ab fritye, kòm m te di, mango, zaboka, kowosòl, abriko, zoranj, sitwon, kokoye. Sa di bagay sa yo, lam veritab. Sa di bagay sa yo non sèlman e w ap jwenn yo, w ap jwenn fwi a an retou pou manje, w ap jwenn pou vann, epi l ap fè lonb, epi e m panse e se yon bèl inisyativ, l ap anbeli lanati. Men pou sela, se pa sèlman plante ab fritye yo, epi fò nou fè mentnans ladan yo. Mentnans sa di kreye yon komite de soutyen ki kapab e dirije e kapab fè mentnans nan plant, sa di koupe ti branch ki mande pou koupe, wouze yo, tou sa, e anpeche bèt manje yo. M wè nou fè bèl inisyativ, e pran bèl inisyativ pou nou e klotire yo pou bèt pa manje yo. Se bèl. Alò, pou rezon sa a, e lòt semèn nan n ap tann pou moutre nou plèn Maribawo pou l vèt avèk manje, avèk pwa, manyòk, e patat, mayi, e pitimi, epi kalalou, e manyòk, yon pakèt bagay, e pou n kapab wè e sou plèn Maribawo. Paske otonomi nou, se nou k pou chèche l, pa moun k ap chèche l pou nou. Men pandansetan ou konnen e wòl nou se moutre w evolisyon e jaden nou e a chak enstan. Swivi avè nou. Sa se evolisyon pwa. Apre yon tan, apre yon valè lapli. Ok. Gade. Li kòmanse ap fè kòs kounya. Se evolisyon m ap montre nou. Ok. Li kòmanse ap fè kòs. Ok. Li kòmanse ap fè kòs. Ok. Pa gen manti la menm. Men. Sa k fè m ap montre nou jaden an, se paske se pou nou kapab genyen e plis angouman pou nou fè jaden. Ok? Pou nou kapab gen plis angouman e pou nou fè jaden. Paske si nou pa fè jaden, nou p ap janm genyen. Ok? Gade. Apre yon valè lapli, kounya jaden an li menm se ouvè l ap ouvè kò l. Menm patat la te kòmanse fè bak, ebyen li gentan ap rajeni la. Li gentan ap rajeni. Ebyen nou kapab wè sa k rele jaden an, se sekrè li ye. Si w pa t konn sa jodi a, mwen fè w konn sa. Mwen fè w konn sa paske tout moun, m toujou di nou sa, se nan tè yo manje. Kèlkeswa moun nan. Li mèt te prezidan, wa, rèn, prens, nan tè l manje. Gade gwosè pye manyòk. Jwe resamman, e m te montre nou sa pye manyòk yo gen anndan yo. ou te wè l. E se pa manti ke l te ye. Se pa manti ke l te ye, se yon verite. Ok. Pye mango sa lòt semèn la, ou pral wè li genyen, ou pral wè l fleri. Konprann? Ok. Ou gen nan pye sa yo, nan mwa desanm lan la k ap donnen. Yon la yo k ap donnen nan mwa desanm lan. Si Dye vle. Pye sa. Wè pye sa? Pye sa ap donnen nan mwa desanm lan. Ok. Wòl nou, se enfòme w, se enfòme w, fòme w. Ok. Gen masokò yo la. Gen masokò yo. Ok. Malgre yo pa gwo. Men, e masokò yo ye tonton. E masokò yo ye tonton. Masokò yo ye. Ebyen, si w twouve travay n ap fè a se yon travay ki bèl, yon travay ki louwab, yon travay ki merite ankourajman, kisa w ap fè? W ap pataje videyo a pou nou, epi w ap abòne avèk nou pou w ka wè a chak fwa nou poze yon videyo, poste yon videyo pou w ka wè l. Epi, envite yon zanmi w, yon fanmi w, e gade videyo yo pou n kapab gen plis angouman pou n kapab travay. E pou n kapab gen yon lòt Ayiti, pou n kapab gen sa k rele souverènte nou, pou n kapab gen otonomi agrikòl nou, ebyen, lè sa a moun ap respekte nou. Lè sa a vant nou p ap sou kont moun. Lè sa a n ap etire chenn nan nan pye nou, n ap etire l nan lespri nou, n ap etire l nan nanm nou, n ap etire l nan tout sans, n ap elimine chenn nan. Ebyen, lè sa a n ap yon sèl, n ap gen vrèman peyi, epi lè sa a n ap avanse vè lavan, vè le pwogrè. Ebyen, pa gen de, pa gen twa non. Se reyalite m li ye wi. Mèsi. A la pwochèn pou yon lòt videyo.